Bevini Promo. Promo. Rest in peace, rest in peace, Kevin Sensei. Oh, rest in peace, n ap swete l. Li ale, kwè Bondye ap kondwi nanm li. Ap kondwi nanm li. Jistis, jistis, yeah. Jistis n ap mande. Jistis, jistis, jistis. Oh, oh, oh. N ap mande jistis, bon jèn tankou nou kounya ki ale. Se on bagay sanzatann kounya n ap wè men ki ale. On jèn a 22 zan, kounya li menm li gen avni toujou. S on moun ki te ka viv, ki ka itil kounya avni l toujou. Poze sou men, lè m ap vini, nego fèk tèmine. On elèv 22 zan nan filo, nego fèk tèmine. Yo kidnape l, menm la y ap vin raple w. Lanmò sa moun ki fè kidnap, o Bondye k ap vin raple w. S on bagay sanzatann nouvèl sa nego li pa ka pa tris. Depi l te mwens li fin mouri sa vle di w pa ka pa plis. S on bagay ensekirite nego yo kidnape l tou. Yo fè l mal, vyole l sa vle di nou touye l tou. N ap mande jistis pou ti dam nan bandi sakrifye. Manman fanmi zanmi kounya kite ak dlo nan zye. Jistis, yo sakrifye l nou pa konn sa l t ap ye. Ki egzanp ki gen nan peyi sa pou ti jèn rete? Jistis, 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 oh. Jistis, nou vle jistis nou mande, oh. Jistis, eh, jistis, jistis, oh, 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 oh. Nou t ap kouri menn twò lontan, fwa sa frè m nou bouke atò. Twòp krim k ap fèt ann Ayiti, fwa sa n bouke atò. Fwa sa sètase, Abrayam di sètase. Moun k ap mouri lage yo bò rigòl kounya sètase. Freestyle sa fèt nan non Evelyne pou li negre n ap mande jistis. Mande Bondye akeyi l nan bra l pa Satan Kris plis. Non pote ba li, akeyi li nan de bra w. Bondye papa wè s on mal yo fè l, akeyi l nan de bra w. Li te ale lekòl tablo sa vle di m mande 5 rè. Ou wè m ap di jistis sa vle di pou Evelyne 5. Byen m bliye non an sa vle di men m padone l tou. Bondye wè jan l ale pran l pirifye l padone l tou. Jistis, ke n pa kapab, gouvènman kisa w ap di oh? Pou bagay sa k ap fèt di m kisa w ap di oh? Nou santi n pa kapab ankò oh. Depi w se jèn ou konsène yeah. Yeah, on bagay ke nou pa ka kwè. Obèd yo di ki fè l men nou pa ka vin kwè. Fò l ta jije avan, fò kriminèl avan. Bon depi l te viv Bondye te wè ke l kriminèl avan. Ou bliye, kounya nego kounya k ap vin raple w. On peyi w ap viv pwòp mennaj ou fè kidnape w. Kot bagay sa soti menm bon nou pa gon peri. On lè n ap rete pou kò nou, n ap wè nou wè n peri. Ou te panse l te mèg, sa vle di li fatlay. Yo fin vyole l, fè tout bagay, yo jete l sou fatra wi. Epi l fè l, sa vle di nego men l pa ka rete, malgre l al nan mòg l ap santi sou moun nego l pa ka rete. Se live la gentan avèk 634 moun. Pataje l. Pataje l. Chamimi cheri, afè pa nou. E ti mesye yo, se yo menm. Chamimi. Yo, Roman, se stil nèg la li ye, li pa ka chanje l. Kot jistis ye, nou poko wè. Nou mande jistis vre men n poko wè. Nou mande kot sa pwale pou Ayiti. Bon kot ti jèn yo ap jwenn moun. Ou pa ka pa kriye, mwen pa ka pa bliye. Jan bagay sa rete nan tèt, ou pa ka pa bliye. Zanmi fò pa kriye, zanmi m kounya fò l pa bliye. Chak moun k ap tande nouvèl sa frè m ou pa pa kriye. Pa biliv nan satan lè n la nego toutan ak gwo Bondye. On fanmi mouri kounya Evelyne kite l ak dlo nan zye. On fanmi k te tris, kounya s on tristès. W ap mande kote sa prale sa s on jistès. E jistès m pap baw manti nego tout lemond wi. Nouvèl sa Evelyne se sèl trakase tout lemond wi. Epi n pran l, sa vle di n pa ka pa peri. Pataje, pataje, 600. Sa se traka peyi, pwoblèm. 650 moun. Poko ka gen peyi. Jiska prezan toujou. Pwoblèm ensekirite ap. Nelsia Simeon, NC Fashion. Etenn limyè an. Pataje. Nou mande jistis, nou pa kapab ankò, kote sa pwale, eh? Oh, kote sa pwale, eh? Non, non, kote sa pwale, eh? Jistis nou mande, kote sa pwale, eh? E kote sa pwale, e kote sa prale, eh? Moun k ap fè mal yo bronze, kote sa kale, yeah. E moun respè kounya, kote sa kale, kounya mete yon RIP pou li, kounya kote sa pwale. Sa k prale nou pa tounen, negre n pa janm repran l ankò. Fin tiye moun nan l ale, negre n p ap janm rewè l ankò. Jis on mechanste l poko fin viv lavi l, kisa l ka ede mwen? Nou pa konn si se ta paran n frè, kisa l ka ede mwen? Ou pa t konnen sa, sa vle di li k ap vin sove nou. Li fin mouri ou pa t konnen se li menm k ap vin sove nou. Li fèk tèmine bak, sa vle di l ta pral ret tann rezilta. Depi l te bezwen mouri, sa vle di nego plezi l la. Bondye kiyès k ap vin pale pou nou? Tanpri pran nanm ti dam lan pou nou. Oh oh oh, kot jistis an Ayiti? Nou bouke soufri, pa gen jistis an Ayiti. Ey, menm mwen menm kriye, so menm mwen menm kriye, malgre m pa fanmi l m tande nouvèl la, menm mwen menm kriye, sa fè tris. Ebyen kounya menn sa fè plis, chak jou n ap leve moun ap mouri, kounya menn sa fè tris. Sa fè plis kote l bale fatra nego yo fè l bale ankò. Avan yo tiye l mande mèsi yo fè l pale ankò. Lè m ap tande sa pou m di w nego son nouvèl sa nego ki fè m kriye. M pa ta renmen kidnapin pran m nego pou w ta fè m kriye. E fè l kriye, e fè l priye, sa vle di yo chache l wi 15 mil dola yo mande manman malgre sa li chache l wi. Li pran l tout an kè, sa vle di nego men l touye l kanmenm malgre l jwenn lajan nan maten aswè epi yo tiye l kanmenm. E yo pòk li, yo fin sakrifye l anplis yo fòk li. Oh, Bondye gad on ka li, oh, bon. Ki ka li? So m pa ka pran l, kounya so m pa ka tann. Pou m tande nouvèl jistis tifi sa so m pa ka tann. Kounya si e se yon bèt vre, e kounya fò l ta mouri. Si se li menm ki fè zak sa, e Bondye fò l ta mouri. Si se mwen menm m p ap bay manti, mwen m t ap tou rechèt pou yo. M jwenn nèg sa k fè aksyon sa, mwen m t ap tou met manchèt sou yo. Koz m pa t ap gen kè pou m ta gade to, e si l te fè m. M pa bezwen di l moun nan ret plen m sou Facebook si l te pre m. Mwen si se mwen, sa vle di nego rache l ti kal pa ti kal. Si m te jwe yon moun ki fè aksyon obèd m t ap rache l ti kal pa ti kal. Jista, jan m fò. Pataje live lan, pataje. Z O Z O B W A. 778 moun, pataje live lan. Fè l rive 1 kilo. Sa e Steven Vibe Now. B L A. B B B B L A C K Z O nigga. Sa e e e. Zobwa A P B. Z O B. G-Star. Ti nonm tchoufren nan jan fok eh. Pataje live lan mezanmi. Bon kot sa k pa ka met 1000 moun nan la. Chamimi mon amour mon amour. Wè ti mesye yo. Chamimi sa e ti mesye paw yo. Se yo menm cheri. Afè pam, toutan gen tan. Sa fè tris, sa fè tris. Moun kap mande pou Yves yo menm mwen menm la m pa gen kontwòl misye. So m pa konnen sa kap pase l. 884 moun, 855 moun fè l monte. Koul faya m konnen depi w la son lòt bagay. Sa fè tris, oh, sa fè tris, sa fè tris, sa fè tris, oh. Sa fè tris, sa fè tris, sa fè tris, oh. Yon ti dam nan ale, sa fè tris, oh. Sa fè tris, oh, sa fè tris. Sa fè tris, li rive sou mwen. Nouvèl sa l rive sou mwen. Moun ki fè zak la di m non, bon l pa rive sou ou tou. On gwo zak konsa kounya di m kijan w ap santi w. Ou fin tiye l ou jete l nan fatra kijan w ap santi w. Malgre m pa t legliz mete ajenou bon m oblije priye. M al gade l sou Facebook lè m gade mwen m oblije kriye. Koz nouvèl sa rive sou mwen nego son sanzatann. Kidnapin tiye moun nan son bagay ke nou pa t atann. E pa t atann nouvèl sa vle di nego men n pa ka dòmi mwen m fin tande nouvèl sa aswè frè mwen m pa ka dòmi avè l m ap panse yo avè l m ap chanse m fimen m bòze m bwè gwòg tou pase men avè l m ap panse. Nou tiye l nou maltrete l tou, nou maltrete l tou. Kòmsi nou pa gen manman tou. Oh, nou mechan mesye Ayiti, m wè a nou mechan mesye. Bon n pa panse, di m non zanmi m so n pa panse. On jèn tifi konsa nou tiye l mesye nou pa panse l te ka yon bagay demen. On prezidan oubyen yon senatè, bon m pa konnen. Ann priye bon kisa nou ka fè. Non te ka ekri nan kaye a nan premye alvilis. Li te ka fin lekòl aprè sa l al yon premye minis. Kidonk nou pa konnen kisa negre n te ka itil te ka vini demen. E si. Aprè l te ka vin ede mwen. Peyi m nou t ap nan malsite malgre li t ap vin ede mwen. Ede mwen, ede tout, sa vle di l ka chanje l wi. Peyi Dayiti, Evelyne Sincère frè m li te ka chanje l wi. Paske li fin etid li epi men li kouche l mouri. Yo vyole l, sakaje l, sa vle di yo toufe l M poze m p ap ret la ankò, kounya mwen m p ap pre la ankò. IVENDJIE Ayiti m p ap ret la ankò. Poze san w sa e bèt ki ret ladann. Kounya chwèt ki ret ladann. Rele m IVEN sou beat kounya se bèt ki ret ladann. Se bèt ki ret ladann menm lè san n poko klè. Ayiti nou bezwen yon bèl peyi men nou poko kwè, nou poko wè. Nou swaf se vre men n poko bwè. Poko wè, non nou poko kwè. Nou bezwen limyè nan Ayiti men n poko wè. An verite men n poko swè. N ap pran pòz se nou pi bon peyi men n poko prè. Nou poko prè. Jan m ap gade so m poko wè. Malgre m retire linèt mwen jan m gade so m poko wè. Ayiti n ap pale a so l poko prè. Ayiti tèlman lwen, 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 lwen nou, nou poko prè. Nou poko prè pandan m mouton nego pò nan peyi. M poko kwè Ayiti s on peyi, l s on zòn nan on peyi. Koz m wè on peyi negro l pa ka viv konsa, e l pa ka viv konsa. Nou pa ka ap mache negro pou nou ap viv konsa. Ap viv konsa, w ap wè e la l tou fèt wi. Yo nan peyi sa tout aksyon lavil wè li fèt wi. Nou fè l rèd sa vle di nego nou kidnape sa. Tout nèg k ap di peyi a bon epi yo fè sa. Ey m poko kwè, m parèt sou beat nego m poko bwè. Yo di m ti dam nan mouri, y al jwenn li sou pay mwen m poko kwè. Poze nan street lè m fèk parèt kounya mwen m poko bwè. Gade mwen m sou m sou varye ti dam mouri la m poko kwè. Mal fèt, wi w ap wè tout vye mal fèt. Sèl nan Ayiti w ap wè tout vye mal fèt. Nou bouke gade n pa kapab ankò. Prezidan pale leta wi nou pa kapab ankò. Bon nou pa kapab ankò. Pataje 1035 moun. Nou deja Pataje. Nou pa kapab ankò. Jan n ap gade a la, si m ta fikse kamera sou mwen, nou t ap wè m tris. Paske l te ka ti sè m, li te ka ti nyès mwen, li te ka fanmi m, li te ka pitit mwen, kouzin mwen. Li te ka kouzin ou. Sa vle di si li rive l jodi an, pa bliye ou menm li te ka rive w tou. Paske nou tout konsène. Nou tout konsène. Nou tout konsène pou n denonse tout moun k ap fè zak sal sa yo. Zak sal sa yo. Ann di wi, nou p ap pran ankò, nou gonfle venn. Nou p ap pran zak sal sa yo ankò, an nou gonfle venn. Chanjman n ap mande, sa vle di pou li menm n ape lite. Jenèf la vle fè yon travay, èske se verite? Y ap arete tout moun, yo mete yo nan plan tou. Malgre nou pa verikil, men moun yo mete nan plan tou. Yo di l sou beat nou anraje. Prezi k pou di on mo. Jan m wè Ayiti ap mal viv la, Jezi k pou di on mo. Koz li ka fè chanjman, pa okipe prezidan. Yo mete n deyò nan peyi nwa, yo mete mezi blan. Yo panse l ta prale legliz, èske li konn pè sa? E Jezi w ap di a Ayiti, èske li konn tè sa? Twòp malfèt, zak malonèt, sa vle di nou wè li ka chanje. Olye de dola 20 peyi a, fatra pou n ka chanje. Wè fatra pou n ka chanje, lè m fèk parèt pa gen Bondye. Moun ki nan peyi Ayiti yo panse pa gen Bondye. Je ap wè yo, pwe ap wè yo, men kanpe la, pye ap wè yo. Wè je Bondye kale anlè a fè sa k lèd la, Bondye ap wè yo. Woy, woy, nou tout nou konsène, atis, DJ nou konsène, jounalis, tout moun nan peyi a nou konsène. Ann di nou ki pou mete men pou n chase tout vye zak sal sa yo. Ann di nou ki Ayisyen, an nou di nou pa pran zak sal sa yo. Bon, m kache atò, m fache atò, min mwen mare, m fache atò. Pou bandi pa wè Black Zo kounya fò m di w m kache atò. Yeah, twòp mal ka fèt kounya n pa ka sipòte. Jistis n ap mande pou Evin Sensè n pa ka sipòte. Se paske w pa t gon sèl e paske tou ou pa gen plizyè. Nouvèl sa pa frape w, ou pa kriye paske w pa gen ti sè. Donk on nouvèl rive konsa, kòman fè pou n pa ta tris? Jodi a freestyle la ansanm nou fè l frè pou n pa ta plis. Yo m santi m pa kanpe pou m ale, sa vle di m ta pran 2 galon wi. Kite Ayiti al Etazini, m ta pran 2 galon wi. Yo m fè l sou lanmè, sa vle di m pa konn si m t ap rive. Pran galon naje Etazini, m pa konn si m t ap rive. Gade de domino m sou tab la pou mouton m pa ka dòmi. Wè bagay sa m ap panse avè l yèswa m pa ka dòmi. Pou mouton sa tèlman frape m, nan street sa tèlman pa ple m, nan tweet m te vini pou l te ka e sa tèlman pa vye. Nou bouke kriye. Nou pa kapab ankò. Fanmi an bouke kriye, li di ke l pa kapab ankò. Leta, ki mezi ki pran? Ki mezi ki pran? E m tresayi, tout san m tresayi. Chak fwa m ap gade sa sou entènèt, tout san m tresayi. Yo, s on bagay kounya ki met dlo nan je. Tout moun ap kriye, menm fanmi l tout ak dlo nan zye. Frè m, pou l pa ta la, kòman fè pou l pa Sendomeng? Pou frè m pa kite Ayiti pou l ta al Sendomeng? Fò levi pa ta konsa menm, fò n pa t ap mal site. Fò non nan nan zak malonèt, fò non n pa ta site. Ok. Koute, pataje. Pataje laj la. Nou konnen jan fò ki alèz sou men li, sou men li, bagay ki mwen tris nan moman an. Sa vle di si sa ki fèt la, li pa senp, li pa posib. Dèyè l pase 400 kilomèt. Bon, epi zanmi m mwen sou Facebook. Se jis, se yon nouvèl ki trakase tout lemonn. Nou oblije fè pote senpati pa nou avè l. Nou bouke kriye, n pa kapab ankò. Nou bouke rele, n pa kapab ankò. Nou bouke kriye, nou bouke rele, nou bouke kriye, nou bouke rele. Nou santi n bouke, nou pa kapab, kounya fò n di ase. E kounya nèg yo, kounya fò n di pase. Lè n di prezan twòp, kounya nèg yo, fò n di pase. Gen twòp mal k ap fèt kounya, Jezi, kounya fò n di ase. Fò n di pase, m pa kwè nèg yo ka gen pou piti. M pa kwè ka gen pou gran peyi, n pa gen pou piti. M pa kwè ka gen nan sa men n pa gen pou piti. Ayiti poko ka peyi pase, l pa gen pou fiti. Sa k fè m mal la, ou wè li menm ou pa konn loreya. Li fin sot nan egzamen, ou ka wè e li menm loreya. Wè nou fè l tanzantan, sa vle di nou pa ka kontan tou. Depi wè n mouri jodi a men nou pa ka konprann tou. M pa ka konprann tou. Wi rèd, m pa ka konprann tou. Chak m ap panse m santi m ta kriye, mwen m pa ka konfonn tou. Ti dam nan fin sot egzamen, mwen m pa ka konprann tou. On bagay li pa frape, l pa fè aksidan, m pa ka konprann tou. M pral koupe live lan, yon live pa te ka avèk 1000 moun pou l desann avèk 835. M pral koupe l. Ey se menm batay, depi w pa rèd kounya se menm bagay. Retire prezidan, met prezidan, w ap wè se menm bagay. Y ap regle sou palè a, kounya sou gad lè a. W ap wè Ayiti ap mal fonksyone men sou gad lè a. Nou pa gen fanm ki vle fè lanmou frè yo pa prann pou n manyen. Nou pa malad nan zo pou yo ta di prann pou n manyen. E prann pou panyen pou yo ta met fè frè ladann nego yo pa prann pou panyen. E li k ap dirije frè m, e li k ap dirije m. Nèg Jenèf yo ak Babekyou, se li k ap dirije frè m. Non peyi yo ba l plis valè tou, yo ba l plis malè tou. Tout bandi an Ayiti frè m yo ba yo plis valè tou. Ey m poze sanw, kounya fatra gen valè pase nou. N ap gad on pèp nan peyi w ap fatra gen valè pase nou. Yo pase n anba pye, yo nou yo pase n anba pye. Wè Jovenel pran peyi a dwa nou yo, yo pase n anba pye. Yo ka arete moun, wap yo ka arete moun, menm bandi k pa sou je wap wè se yo k arete moun. Bon ki peyi sa, ki bagay sa, nou bouke kriye ann di nou pa pran sa. Nou pa pran sa nan men yo, e kounya nèg yo fò n kale je n, bandi k ap dirije kounya nèg yo fò n kale je n, bon kote eta yo, e kounya kot leta yo, sa k ap pran pòz y ap dirije kounya mande leta yo. Pap ka genyen si m ap kouri. S on pakèt ti kous tou. Lè w ap gad palè a ladann s on pakèt ti sousou k ap veye moun avèk nego kounya k vle bandi. Yo vle pou n ta manje moun e pou n a kounya k vle janti. Ou pa panse l ta prale bonè frè Fanta y ap bwè wi. Nan palè a prezidan m p ap ba w manti Fanta y ap bwè wi. Fanta y ap bwè lè w pa t konnen sanzatann bon y ap ba yo zam. E nòmal pou y ap kidnape moun bon y ap ba yo zam. E poze sanw, m parèt sou bit mande sekirite. Peyi sa pa peyi pou m rete pa gen sekirite. Chamimi, chamimi cheri pam men ti mesye yo. Men ti mesye yo ap voye anpil ti kè pou nou la. Monte live lan ankò 924 moun. Manmanm chamimi. Kouraj ak fanmi ti pitit la m konnen l fè nou mal oh. Kou a di anverite l fè nou mal oh. Nou bouke anverite nou pa kapab. M konnen n ap soufri se vre m konnen nou pa kapab. Kounya kriye pou nou. Depi m bagay kounya priye pou nou. Chamimi manman nou fò m di w sa kounya priye pou nou. Priye pou nou. Nou danje malè, e kounya n nan malè. Nou menm ki an Ayiti kounya, se nou k nan malè. Ou tande nouvèl sa si w pa gen ti sè, ou pap fache menm. Mwen m deja atis y ap kidnape m. Mwen m pap mache menm deja. Y ap panse sa negro kounya k pral kidnape m. E si m ta mouri menm lanmò Jezi Kris ka vin raple m. E vin raple m, sa vle di nego kache m kache. Lè w wè m atis nan lari kidnape m kache m kache. Yo m pa fè sa, sa vle di nego pa konn sa k bon. Tout peyi a konn ki dwat nego ou pa konn sa k bon. E pa nèg ki poze l nan team pou y al nan street gen pwoblèm baz. 2 mwa, 3 mwa tout jounen menn se pwoblèm gaz. Ki bò bagay sa soti menn? Ki bò bagay sa poti menn? Chak jou gen pwoblèm gaz isit. Ki bò bagay sa soti menn? N ap kontwole nou, an verite n ap konsole nou. Pa ka ba nou anyen fanmi ti dam nan konsole nou paske nou deja konnen ki bò nou ye. Ayiti peyi lanfè nou konnen ki bò nou ye. Nou mechan vre, si w ap wè bon nou mechan vre. Nou ba l zam nan nou pa ba l manje frè m. Nou mechan vre, yeah fò l travay. E kounya fò l bat nay, li gen zam nan men l kòman zanmi m menm. Fò l travay. Manman l mouri kite 3 pitit frè yo 2 Ayiti, yonn Etazini. Gade vin lè l mouri a w ap wè atè eta l vini. Epi eta m vini yo di sa menn pa ka parèt. Menm nan kamera devan m sou la nego w pa ka parèt. Mwen m panse l t ap bon, sa vle di m pito jete m la wi. Olye ret Ayiti, Sendomeng pito m jete m la wi. M ap jwenn tout bagay e m ap jwenn tout batay. M mèt nan mache m ap vann pòm, m ap jwenn bon travay. M ap jwenn tout bagay, poze la k ap inifòm. Wè bandi k ap kidnape moun yo poze ak inifòm. Poze la kòm lapolis, sa k te vini kòm lapolis. Nèg yo panse yo y ap kidnape moun poste kòm lapolis. Prale, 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 prale Sendomeng prale, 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 Chili prale. Menm anba krak, yeah menm anba rak. M pa fèt Ayiti, m ap pase anba rak. Wè m pral Sendomeng pou moutre w ke m pa Ayisyen. Rive m rive m natiralize Black Zo mwen m pa Ayisyen. Lè w pale Jovenel de bandi yo, li di w l ap met plis zam. Pou m pa ta ale frè sèl si m pa met viza m. Achte paspò m, nego 12 mil dola. Yo mèt te mande m pil lajan, m mèt te bay 12 mil dola. Ou mèt pa pale de paspò frè m, anba raje mwen m fè l wi. Pou m al Sendomeng anba fil, anba raje mwen m fè l. Sou peyi di, sou peyi si, sa vle di men n pa ka batay. Nan peyi a fò gen zam nan men fò fè n rantre batay. Rantre batay lè m te parèt nan street se 2 kritik. Youn mouri manman tifi a te genyen 2 pitit. Parèt yo sot nan egzamen, m poze la kounya egzamwen. Tifi a mouri l pa fè aksidan l mouri nan egzamen. Pataje, pataje. M pwale. Pwale, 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 pwale. M ale, m ale. M p ap rete, m p ap rete. Tout moun ki anba live lan, m di nou mèsi. E tout moun k ap pataje l yo tou, k ap kòmante yo, m di nou mèsi. E Bouyon Freestyle la la, nou gen Kòs Tiben avè nou la. Non, e jèn nou e fò n kolabore, wè sa m di w, sa k fèt la pa bon. Nou gen Black Zo avè nou la. BLACKZO, kou a di anpil. Kou a di, kou a di. ZOBWA, yo Evelyne Sincère, nou p ap janm bliye w. IVENDJI, la fanmi lanmò an m pa gen anyen m ka ba nou sèl sa m ap di nou konsole nou, nou konn ki bò n ap viv e Ayiti n ap viv. Kouraj, eh, eh, kouraj, oh, oh, kouraj. Kouraj, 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 kouraj. Kouraj. BLACKZ, mon nigga. Oh, oh, oh. Kouraj ak tout fanmi l. Oh, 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 kouraj. Kouraj, m vin swete nou, fò nou ka regrèt sa. Malgre li mouri, men fò n pa ret sou sa. Yè son mò kale, kounya fò n pa ka panse de li kounya chak jou avè l fò nou ka panse. 1 2 3 4 frè m, m swete nou kontwole n. Kouraj ak tout fanmi sa mwen m swete nou konsole n. Fò n pran kouraj, koz nou konnen li te vini e yon jou fòk li ale. Menm si l bèbè tankou Bondye men yon jou menm fòk li pale. E fò l pale frè sa vle di nou konnen e konsa l ye. Lavi an Ayiti mouri konnen e konsa l ye. Nou konprann tou, sa vle di nou pa viv byen an Ayiti e viv pou mouri dòmi nou p ap viv byen. Pa viv byen lè m te vini kounya Bondye bay Bondye pran e nòmal konsole n paske Bondye bay Bondye pran. M parèt sou tout beat kounya nan street so konsole n. Fanmi mò a pa kraze kò nou m ap di nou konsole n. Bondye rest in peace oh. Pa gen anyen m ka swete l, m ap di l rest in peace oh. Bondye ap pwoteje l oh oh. Bondye pral pwoteje l. Kounya pèd dwat, e l parèt bon l rive tèt dwat. E vin pwale nan paradi kounya tèt dwat. Pou mal li, e pou kal li, e kounya Bondye ap padone l kounya pou mal li. Menm si li ta manje yon pen pa resepte li refize l, Bondye m ta swete. pa refize l. Kidonk sa s on bagay nou pa ta atann, e s on bagay ki parèt ki rive sou nou sanzatann. Wè m konnen m t ap rete, sa vle di menn kou a di. Evelyne Sincère w ale vre, sa m konnen e kou a di. N ap konsole n menn, sa vle di nego n ap pran kè tou. An Ayiti, depi w mouri, fò w pran tèt ou. E kouvri l anba zèl ou, kouvri l anba zèl ou. Tankou Jezi wè moun ki mouri a, kouvri l anba zèl ou. E konsole, kounya parèt ak de bwa. Bondye, l ale vre nan syèl la, pran n ak de bwa. Pran n ak de bwa, mennen l nan paradi a. Pran l ak de bwa, sere l epi mennen l nan paradi a. Oh, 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 eh, eh. Ey, bon, li k premye, wè li k premye. Ou pral wè rezilta egzamen an, li k premye. Yeah, kounya di m non, kijan n pral santi n? Lè kounya l ale l pa rezilta, men jan n ap santi n. Jan n ap santi n, kidonk nego li ka vole la. Ou ka menm sezi talè w tande egzamen loreya. Pou lekòl la, epi pou l met kòl la, nou pa tann li fè filo, aprè e pou l met kòl la. Pou l met kòl la, nou pa konnen kisa l t ap etidye. Lè l fin pase nan filo, pa konn kisa l t ap etidye. Ou tiye l, ou tchwe l, sa vle di nego menn vyole l tou. Sa k dwòl la, ou maltrete l, sa vle di e pou w vyole l tou. E kisa k t ap ret demen? Kisa k t ap rete men? Sa k te panse l pou wè Dye frè, kisa k t ap rete men? Ou tchwe l, ou kouche l, pa konn kisa l t ap ye demen. M poze m la, parèt sou bil e sa tris. Al sou mayo l make adye oubyen rest in peace. Oh, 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 oh. Fè yon ti kanpe, n ap fè yon ti pale. N ap fè yon ti pale. Paske sa k rive a, li te ka rive manman m, li te ka rive yon sè m, li te ka rive yon kouzin mwen. Pa bliye nou tout nou se Ayisyen. Lè vye zak sa yo ap fèt, nou sipoze denonse moun sa yo. BLACKZO so kou a di, kou a di anpil so mwen chak lè map gade l dlo anvi koule nan zye m e pase m pase, m pase dwèt mwen sou ekran telefòn nan pou m pa gade l so lè bagay sa yo rive konsa l pa bon ti jèn nou ye kap vini kot egzanp la demen e li m pral fè tou l pa bon. Yo yo ZOBWA but bagay sa yo kap pase nan peyi a nap mande jistis pou tout bagay paske but sak rive a li te ka rive yon sèm byen ke m pa gen sè men li te ka rive manman m yon kouzin mwen yon zanmi tou men nap mande jistis pou tout vye mal zak malonèt sa yo kap fèt nan peyi a m ta swete Ayiti chanje e m pa janm kwè ap gen yon chanjman jan map gade a la tou. Sa e jis la fòkè a jis nan peyi a peyi Ayiti nou konnen e sa l ye depi wap viv yo fè sa yo vle yo nou pa gen bon prezidan nou pa konn kote peyi sa prale jis nou pa gon bagay nap fè demen nou pa gon bagay nap fè ki bon nou pa gon bagay kap fè ki bon nan peyi a ki pou ta di demen nou gon espwa menm jan nou wè jan lap mache a se viv ou dòmi ou leve ou kò w la men depi w konnen e jou w wè an Ayiti se jou w wè a ou konte m pa gen plis pou di m konnen an Ayiti m ap viv m deja nan lanfè. Po po VENDJI An Ayiti nou konnen gen chomaj pa gen travay gen lekòl bay chak jou peyi lòk yon pwoblèm prezidan n ye sa k ap fèt yo la epi prezidan an moun ki nan palè a moun ki nan dwa a k ap bay moun yo fè sa fè a. Nou konnen tou mezanmi, nou konn nan dènye tan nap viv la, met ajenou nou pou nou priye Bondye, paske sa kap fèt la m pa swete l. Kounya la wè tèt dwat nan dèyè vakabon k fè aksyon tèt dwat. Ki vakabon mwen pa di mesye m pa konnen yo mwen m pa konnen yo wè m tap chante kounya m pap chante ankò rap map rap rap map rap bann vakabon kòmsi m pa gen manman. Bouyon freestyle Nap lage. Yo energy drink bi kalm. Ey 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 Yeah yeah yeah. Depi nou wè dèyè fanm sa Nou konnen vibe la min chanje Ey ey. Vibe la chanje Mesye n mechan anpil Nou tiye tifi a n jete l sou fatra n mechan anpil Soso n poko di l So gade l poko di l Nou pa gen tanperaman moun nou gen tanperaman pwokrodil. Retire l E m pa grèt kounya so m retire l tou won Si m jwenn nèg ki fè aksyon an tèt li m retire l tou won Alèz. So pa gen padone kounya menn se touye l ye Depi w te gen dlo voye l sou li kounya se mouye l ye. Mwen son bwa kout depi m parèt bit la mwen m tou grandi pou li Nèg ki fè aksyon an si m jwenn li m ap tou bandi pou li Mwen m moutre w rap vit vit frè Nego m fè l viv menm kote Sa k te lèd depi m parèt nego mwen m ba li menm bote. Mwen m ta fè bak pozo aprè sa vle di nego m pran lavan M jwenn nèg ki fè aksyon wè de je l m. mwen m pete l avan. E m pran ke a tou m manje l, sa vle di nego m boukannen l wi. De ke l, toutou l nèt, sa vle di nego m boukannen l wi. M boukannen l lè m fèk parèt, m poze m nan street wè m kawotchou. Wè moun sa mwen m t ap boule l, achte gazolin fout kawotchou. Poze la lè m pa t konnen bon bout freestyle ka prale rim. E pa nèg ki poze l nan kaye l lekòl ka prale prim. Fò m rete m fò, fò m rete m fò. Olye de fèb, fò m rete m fò. Si m jwenn nèg sa rapid vit, m touye l, m fout li pèn de mò. Pou m fè l konnen mesye bagay sa yo gade fò n denonse. Zak sal, zak sal sa yo k ap fèt la mesye fò n denonse. Prr prr so m ba l vaz. Mwen m parèt sou beat kounya so m ba l gaz. M t ap annik mare de ke l nan kawotchou machin mwen epi m ba l gaz. So m trennen n atè kounya nèg pou l dekale. E fanmi an m swete n kondoleyans kounya pou n repale. Yo pye l de bò. Depi m parèt kounya m vire l de bò. On pye l isi, on pye l lòt bò, m rale mwen m chire l de bò. Nèg sa tou mouri, sa w tande l p ap viv ankò. E m mete vibe sou beat la, nego m moutre w m p ap vin an bò. Wò sou men l ta fè sa, sa vle di kraze m t ap kraze l wi. Wè toutou l m t ap mete l sou on wòch, kraze m t ap kraze l wi. Epi m tchwe l frèt, pa pran tan tou. Konsa ne m pa pran l kankou. Depi nèg la te tèt je konsa nego m pa pran tan l tou. Nego m tou vivan, m parèt la wè m tou vivan. Moun sa m t ap tou fè l bakala kou mete l nan tè tou vivan. M parèt la ou pa t konnen dè sa l ta pral di m kriminèl. M poze la sou beat rele m IVEN pou kriminèl. Nèg la k ap pran pòz fò l nan rap, n ap tou di l woy san sal yo ye. Nèg ki nan kidnapin tiye moun ki sa l ye? San sal yo ye. Epi pou m fè w kwè, pou m fè w wè. Rapid vit so pou m fè w kwè. Peyi sa pa gen moun k ap pale mesye gade n poko wè. Epi m t ap bèt li. Parèt nan street kounya nego m t ap trèt li. M t ap pran pòz m zanmi l ansanm kounya nego m t ap trèt li. Yeah, epi so m tou mare l. E kounya so m tou bare l. Depi m te pran tèt toutou l on kout ne epi m tou mare l. Jan m te rale, jan m te vini. Jan yo te fè dire a. M pran miche m koupe tèt li, m kenbe l jan yo te fè chire a. Konsa menm, w ap wè e m konn sa menm. Zobwa best freestyle m parèt negre mwen m konsa menm. E jwèt m t ap fè avè l wi, e krèy m t ap fè avè l wi, tout blòdè t ap pran zòrèy bout pa bout. E krèy m t ap fè avè l wi.